m ap di w vin nan peyi ou pa t vle. Mete m nan kouri. Nou rive. Byen kwè se kay la sa. Ah. Rive ata? Ay, bon, 10 an m gen m pa vin nan kay isi sa, wi. Kote m gen vye bannann, wi. Vye mango nou tou, wi. Byen kwè nou nan epòk mango la. Mwen m pa manje bannann, m konnen di ras spageti m manje. Ti ras spageti w manje? Te konn chaje mango, medam. Se lè moun ap ti wòch nan mango sa. Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou. Frè m. Men nou, mwen tèt ou dwat ou prale. Nan kouri m soti la, frè m. Bandi, bandi pran vil la. Gade, gade, bandi, bandi, tire, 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 gade. 3 jou yo ba nou pou nou te kite vil la. Wi, m tande sa. Madanm mwen, madanm mwen avèk sè madanm mwen. M te wè sa, e nou t ap moute papa m nan peyi m, nan peyi m nan. Wi. Paske Pòtoprens lan pa bon. Fò w vin nan peyi m. Wi, fò w vin avè w isi pou yo sekle vre. Wi, fò w vin sekle. Kiyès? Mwen? M pa nan bagay sa, papa. 10 an m gen depi m pa manyen bagay sa wi, frè. Sa w ba w manje? Bon, m vin lakay papa m, sa m ap ba yo manje? Lakay papa w, jaden papa w fè wi. Papa w byen konnen jaden papa w fè, fò m mennen w nan jaden an tou. Non, m pa konprann. Papa m pa janm sa w di m la, papa m p ap janm di m li. E sa papa m, e papa w ki voye m pou m achte wa pou nou. Ti bagay kèskese, m ap mete manje. Ti kèskese? Anben kèskese nan jaden w jwenn yo, se pou se pou jwenn yo. Kiyès ki va sekle a? Ki va sekle a? Ou pa di sa gen isit? Ou pa di yo sa? Non, m pa konnen, bon, mwen konnen kay papa m gen. Anben papa w se redi redi nan jaden, e sekle pral sekle menm jan avè l. Pou ba yo manje. Nan Tony l abitye ale. Nan Tony? Nan Tony, anben men Tony. Mwen m pa nan bagay sekrè non, sa nan fè la. Se lè w fè jaden ou wè Tony. Ou fè m wont la wi menn. M vin la. Ou pa bay medam yo chèz. Chèz? Nan jaden gen chèz wi. Jaden gen chèz. Tout bagay isi an e jaden. Jaden. Ou kouri pou bal ou tonbe nan jaden. Anben men. Sa e pou ou madanm. Oh oh. Sa k pase la? Sa e pou nou. Papa, papa m te voye m manche. Papa m te voye m manche ou pou nou. Sa m pral fè sa? Sa m pral fè sa? Pou nou fè jaden nou a pou nou pase avè l nan jaden an. Dèyè, ou konn jaden an byen, ou pa konnen nan, ou konnen. Pou nou pase avè l nan jaden. Oh! Avèk sa w akeyi nou? Avèk sa w akeyi nou? Non men cheri, rezi yo pran nan. Sa k pase? Men pran cheri, bon, bon, di. Kòm se bandi yo t mete m nan bagay sa, mwen reziyen m pa nan bagay sa. Vin voye pwoblèm nou ale.